Yep, trè souvan sa konn rive nou n ap joure, n ap pale anpil pou n di yon moun ki te zanmi nou, l trayi nou, ah entèl trayi m, entèl pa t sipoze fè m sa, entèl pa t sipoze dis, entèl pa t sipoze dat. Non, e pa vre. Moun nan pa t trayi w zanmi m. Li pa t janm zanmi w. Sa w pa konprann nan. Pa konfonn. She no like groundnut, but she go chop am if you give her cucumber. Waka from Trans Amadi. Yo, sa k ap fèt se Kreyòl Motivasyon, byenvini sou chanèl la pou yon nouvèl videyo. E jodi a nou pral gen pou n pale de 3 tip de zanmi ki genyen nan relasyon nou yo n ap fè o kotidyen. She no like groundnut, but she go chop am if you give her cucumber. Waka from Trans Amadi. Premye tip de zanmi ki genyen, genyen konfidan. Dezyèm tip de zanmi ki genyen, genyen aderan. E twazyèm tip de zanmi ki genyen, genyen kamarad. Yon konfidan se yon moun ki p ap janm lage w. Yon konfidan se yon moun ou ka te zanmi avè l depi tou piti. Nou leve ansanm, nou viv anpil move moman ansanm, nou viv bon moman ansanm tou. Yon konfidan se yon moun, se ou ki enterese l. Ou wè sa m di w lan, se ou ki enterese l, se pa mwayen ekonomik ou, se pa nivo w, se pa, non, men se ou an swa. Li se zanmi w, e depi lè l te di l se zanmi w lan, l p ap renonse a sa, l se zanmi w. Yon konfidan se pa yon moun k ap janm trayi w, yon konfidan se yon moun k ap toujou la pou ou, pe enpòt ou ta manke 4 manb ou, pe enpòt ou ta genyen yo, se yon moun ki p ap janm abandone w zanmi m, paske se ou, se nanm, se kòmsi se yon moun ki zanmi w ak nanm li, ak espri l, ak sèvo l. Yon konfidan se yon moun ou te ka malad, gen pwoblèm, epi ou lopital, ou an koma, yon konfidan pitit ou se kòmsi e te pitit li. Men jan de moun sa yo ra, ou ka pafwa gen yon sèl konfidan, ou ka gen 2 konfidan. Yon konfidan se yon moun tou, ou ka fè jounen an pale ansanm avè l, ou pa santi w fatige. Ou rete moun ou ye a. Poukisa? Paske se yon konfidan, ou santi w alèz. Yon konfidan se yon moun gen bagay li konn sou ou. Si gen moun nan antouraj ou, si gen moun, menm fanmi w konn pa konnen, ou wè sa m di w, si yo ta konnen jan de bagay sa yo, gade yo t ap sezi anpil paske yon konfidan se vrèman ekstraòdinè. Men li ra pou gen yon konfidan. Dezyèm tip de zanmi nou genyen, nou genyen aderan yo. Yon aderan se yon moun ki renmen biznis w ap fè an, ki gen menm pwendvi ansanm avè w, menm chan de vizyon ansanm avè w. Yon aderan se yon moun ou te ka yon biznèsman ki renmen biznis tou, ou renmen antreprenarya, l renmen l tou, ou renmen doktè, medsin, enfimyè, e whatever sa l te ye an, ou renmen l, li renmen l tou, se yon moun ki pataje menm chan de vizyon, ki anvi sou menm longè dond ansanm avè w. Men pa konfonn, pafwa nou konn konfonn yon aderan ansanm avèk yon konfidan. Nou konn panse yon aderan se yon konfidan epi nou fè l konfidans, nou rakonte l de sekrè sou nou, de bagay li pa sipoze menm konnen menm. Men fò n konnen yon aderan, pou l ansanm avè w fò l jwenn yon sant denterè. Pou l ansanm avè w fò l jwenn yon sant denterè. Imedyatman aderan sa a jwenn yon lòt enterè ki pi gwo ke sa w ap ba li an, li menm sa w ap ofri l lan, l ap kite w, li prale. E lè sa a, nou konn abitye di, gon zanmi k trayi m, gon zanmi k dis, gon zanmi non, li potko janm zanmi w. Se pa t yon konfidan, men se te yon aderan. Èske w wè sa m di w? Trè souvan n konn konfonn yon aderan, n panse se yon konfidan l ye. E yon aderan konn genyen pafwa menm pwoblèm ansanm avè w, menm ènmi. Epi li met ansanm avè w pou nou konbat ènmi sa ansanm. Men imedyatman l fin konbat ènmi sa, m di w sa, se yon moun, se sou sant denterè relasyon nou baze. Imedyatman sant denterè a pa menm, l al fè wout li. Li ba w vag. E trè souvan ou konn panse se te yon ènmi pou sa. Non, se te yon trèt pou sa ki trayi w, se pa vre. Se te jis yon aderan. Li te gen enterè pa l, ou te gen enterè pa w. Dezabitye w. Kòmanse dezabitye w. Dayè tout moun pa vini pou ret nan vi w. E an nimewo 3, nou genyen kamarad. Yon kamarad se moun w ap rankontre chak jou nan kotidyen w lan, ki gen menm ènmi ansanm avè w, menm pwoblèm yo, nou gen menm woutin nan, menm kotidyen an, n ap viv chak jou ansanm. Nou chita si se pou ekolye, nou chita sou menm ban lekòl chak jou, n ap bay blag, n ap pale, n ap travay ansanm, men nou gen menm objektif, menm bi, menm bagay nou bezwen atenn, menm ènmi an komen. Men imedyatman sa fini, wout la fini, chak moun ap fè wout pa yo. Imedyatman objektif nou te gen an komen an, imedyatman sa n te gen pou n te fè a l fini, chak moun ap fè wout pa yo. E trè souvan tou gen moun, pa enpridans, ki konn panse yon kamarad, e li ka fè l konfidans tou. Dans des moments de faiblesse, li avwe l de bagay li pa t sipoze menm avwe l, men menm kamarad sa a, ni aderan an tou pafwa konn retounen menm sa ou te fè l konfidans sou li an, l konn retounen l kont ou. E pafwa nou konn viktim de jan de sitiyasyon sa yo. Men pou kamarad la li menm, trè souvan, ou ka wè, pafwa tou, pafwa, yon kamarad konn vin yon konfidan. Pafwa tou, yon aderan konn vin yon konfidan. Nan twa tip de zanmi sa yo m sot di la, tout itil. Depi w entèlijan, w ap konn kijan pou w itilize yo a bon esyan. Donk, bat pou tout zanmi w genyen, tout antouraj ou, itilize l a bon esyan e w konn kijan pou w adapte w a anviwònman w, kijan pou jere ou menm, metrize tèt ou pafwa dan dè sitiyasyon e konn kiyès w ap fè konfidans e kiyès, men ki dyalòg. Dayè, tout moun pa fèt pou gen menm dyalòg ansanm avè yo nan antouraj ou. Sa yo, jere yo. E m te trè kontan tou pou m te pale sou sitiyasyon, sou bagay sa ansanm avè nou, paske trè souvan n ap sibi sitiyasyon, jan de sitiyasyon sa yo o kotidyen nou, kote ke nou konfonn yon aderan e yon kamarad, nou pran l, nou konfonn li avèk yon konfidan, e ki pa vrè ditou. Donk m te vrèman kontan pou m te fè videyo sa pou nou, zanmi m yo, e se te yon reyèl plèzi, paske sa fè kèk jou, e mwen lage ti videyo sa pou nou, e m espere ke gen zanmi w wè ki merite wè videyo sa, ou pataje l avè l. E yon dènye bagay m ap di, majorite moun mwen wè k ap gade videyo m yo sou chanèl la, e pa menm moun k abòne menm. Donk silvouplè, si w potko abòne tou, pase fè sa silvouplè pou ede chanèl la avanse. E pa bliye kòmante sa nou ta renmen m lage nan pwochèn videyo yo, ba yon like. E pataje videyo a tou a zanmi w wè ki merite, ki ta sipoze jwenn videyo sa. Se te yon reyèl plèzi. Bizou pou tout moun, one love, e a la pwochèn.